al kontakte fanmi an. Pase legliz la, pran legliz la avan, avan vin la. Fò kenbe l dwat wi. Ya, bay la. Alò, AJRA se Association des journalistes de la région d'Aquin. Fòk nou di w ke lè nou pale de rejyon d'Aquin, nou gen lawondisman d'Aquin, li menm ki gen 3 komin, ki se Aken, Sen-Lwi di Sid avèk Kavayon. E nou vin ajoute tou la commune de Fondèblan. E rejyon an tou li kouvri jiska Fondènèg, sa di tout zòn, ou kapab pran zòn Fondènèg, ou kapab pran zòn Plezanso, tout sa fè pati de rejyon an. Donk se sa ke AJRA li menm li ye. Sa AJRA ap fè silvouplè? Nou konnen depi aprè 14 out la, aprè gwo seyis ki pase sou 3 depatman ki se Sid, Grandans, Nip, ki kreye anpil dega, anpil domaj, tan bò kote pèt de vi an vi imèn e an menm tan o nivo enfrastrikti tou. Donk, AJRA depi menm lè a te pran lari, sa di ke nou tout manm nou yo, nou te oblije siyone tout depatman Sid lan, e nou gen yon ekip tou ki ale nan Grandans, nou gen yon ekip ki delege ki ale nan zòn Nip. Sa di ke travay la pa fasil, nou ale pou evalye dega yo, gade sa ki poze an tèm de imaj, an tèm de domaj. Donk fòk nou di ke n ap travay, donk se nan kad sa jodi a nou avèk popilasyon an pou nou kapab di yo omwen men sa ke nou fè, epi gade tou kisa ki ta dwe fèt nan kad kesyon aprè tranblemanndetè a. Aprè pwisan tranblemanndetè sa, gen anpil viktim, gen moun ki mouri. Donk kòman AJRA wè kondisyon viktim yo? Alò fòk nou di ke nou pa kapab prezante yon bilan de viktim, de kantite moun ki mouri. Se vre ke nou gen yon efektif men nan rejyon an, men chak jou nou gen de moun y ap retwouve, paske gen de moun ki t al nan jaden, epi aprè 5, 6 jou yo vin retwouve moun sa yo, gen ebouman k ap fèt, tè kouvri yo, wòch kraze yo, donk gen de lòt moun tou kay fondre sou yo jiskaprezan, poko gen mwayen pou debleye espas sa. Sa vle di ke nou poko gen yon bilan de kantite moun ki mouri. Donk pou kantite kay ki kraze menm jiskaprezan se menm travay la. Chak moun gen de nivo ke laprès avèk anpil difikilte n ap rantre. Pa egzanp, lè w pran zòn tankou Chérèt, Sen-Lwi di Sid, donk gen anpil difikilte pou rantre nan zòn sa a, paske manm nou yo gentan epapiye nan tout zòn yo. Gen de zòn tankou nou ta pran katriyèm, senkyèm seksyon Kavayon, li trè difisil, enfrastrikti an pa bon ditou, sa vle di ke nou fè anpil efò men nou poko ka resanse kantite moun ki avèk kay ki andomaje. Donk, nan kad rankont jounalis yo oubyen nan kad demach jounalis yo ap fè sou le tèren, nan kad repòtaj nou, donk èske nou aprann ke viktim yo, yo deja jwenn èd bò kote otorite konsène oubyen dè òganis de byenfezans? Se vre ke gen de ti mouvman k ap fèt, men sa moun yo atann an tèm dèd, asireman, èd li poko rive vrèman. Pa egzanp, lè yon moun gen kay li ki kraze, moun nan gen pitit li ki mouri, men jodi a, lè w di w ba l yon èd, ou pote ba li yon ti sak ki gen ladan l yon mamit diri, de twa grenn pwa, sa vle di sa pa èd vrèman. Donk fòk Leta jodi a kapab planifye pou di moun sa yo ki te gen kay yo ki kraze, moun sa yo ki gen materyèl yo ki pèdi, men kòman yo pral ede moun yo. Donk se vre ke ba moun yon ti sipò pou l manje pandan 2 jou, li ede moun nan kèlke pa, men sa pa kapab rete an kòm de èd pou pa kote yon popilasyon ki viktim de yon tranblemanndetè. Konkli ak yon mesaj. Bon, mesaj la se ke tout moun ki prè pou pote solidarite yo avèk moun ki viktim yo, donk fòk yo fè sa nan tout diyite. E Leta a tou dwe asime de responsablite yo pou ke moun sa yo ki viktim de tranblemanndetè la, pou yo pa kontinye viktim de yon lòt tranblemanndetè aprè tranblemanndetè la. Dakò.